jodi a, nan vant siyati Mèt Flanbo a? E Mèt Flanbo, mwen te gen yon antretyen 3 zèdtan avè l. M ba w garanti, misye epate m nan kapasite l, apwòch li yo. Li te vin pale de yon rankont sou sekirite. Men, m pa ba w manti, li menm, li gen kapasite sou plizyè sijè. De ce fait que mwen menm li te envite m nan vant siyati la, e mwen se youn nan otorite nan Tigwav. E si m se youn nan otorite nan Tigwav, pou ke yon jèn gason osi konpetan ap fè gwosè travay sa, nòmalman fò m vin ankouraje l e pou n ale de lavan. E se sa ki esplike prezans mwen. Anpil, nou gen anpil moun ki prezan la, anpil kad, se pa nenpòt ki moun, se moun ki reprezante sèvo sosyete a, pa sèlman Tigwav, Leyogàn, Gran Gwav, Miragwàn, tout kote nan peyi a prezan la. Donk, jodi a nou panse, jan nou te di l talè a, pou nou chanje peyi a, se moun yo pou n chanje. Pou nou chanje moun yo, se panse yo pou n chanje. E pou nou chanje panse yo, se sèlman pa mwayen edikasyon. Donk, jodi a sa n ap fè la, se pa sèlman ekri liv pou ekri. Dayè, m se yon pwofesè, m se yon kad, m se yon anseyan. Se yon liv ki a karaktè pedagojik pou ansenye moun yo non sèlman sou vodou, men pou ansenye moun yo tou sou kisa ki rapwochman antre vodou avèk lòt espirityalite oubyen relijyon yo, kisa l ye e kòman tou Ayiti, si nou pa retire l nan tou l ye la, p ap janm gen chanjman, paske si n vle chanje peyi a, se pa enfrastrikti yo. Dayè nou ka fè bèl wout, demen si Dye vle tout wout pèp la kraze yo, jan ke yo moun abitye fè l. Se priyè zantray. Mwen se Ayisyen. Nèg ki soti nan Lafrik Ginen. Nèg yo bwote vini nan peyi Dayiti. Mwen mele san mwen ak endijèn ki se premye mèt tè a. Mwen mele san mwen ak blan kolon ki te vin fè nou esklav. Mwen se Ayisyen. Moun ki fèt ak kò, moun ki fèt ak nanm, ki fèt ak bon lespri. Olowoum pa pouvwa li ban mwen responsabilite pou mwen mennen, respekte ak jwi tout sa k sou latè a ak tout sa mwen pa ka wè sou latè a. Alò, non pa m se Genel Dessalines, mwen se kowèktò pou komin de Miragwàn. Nan non KNVA, jodi a nou la pou vin asiste ak gwo kokennchenn aktivite sa a. E dorenavan, n ap di yon gwo felisitasyon avèk Ricardo pou gwo kokennchenn aktivite sa a ke li menm li kòmanse avèk revolisyon ke nou menm nou ta dwe fè nan peyi a. Revolisyon mantal la, alò Ricardo frè m, ou kòmanse l e nou panse ke tout lòt sa ki dèyè yo va fè menm chemen avè w. Ayibobo tout moun. N ap mande Akwètò 2, Vigilant Royalma. Vigilant Royalma pou l kapab rejwenn nou, silvouplè. N ap mande a reprezantan Ayi Vodoun pou yo kapab reprezante yo pou yo prezante. Ayibobo pou tout moun. Non pa m se Paul Jean Pierre, di Mèt Pablo, responsab dè zafè politik estratejik anndan Ayi Vodou, responsab de fòmasyon anndan Wayòm Vodou Dayiti. Ebyen se yon plezi pou n prezan aprèmidi an nan gwo aktivite sa a ke Mèt Flanbo, di Ricardo Jacques ap òganize. Ebyen jodi a nou konnen se tout yon batay, se tout yon lit nou menm vodouyizan pou nou afiche nou sou sèn peyi a, yon peyi ke n te bay nesans, yon peyi ke nou menm ki te rasanble nan seremoni boule bwa kay Inann avèk Boukman pou n te desine desten nou, pou n te pran tèt nou an men, enben jodi a nou twouve n ankò nan pozisyon pou n rasanble fòs nou, pou n rasanble kapasite nou, pou vodou an kapab frape pye l atè nan kat kwen peyi Dayiti, pou n kapab ede Ayisyen an reprann fòs li, retounen nan rasin li, retounen nan sous li. Pou travay dekolonizasyon mantal la li kapab fèt, pou n kapab fè chimen nou, ranmase desten nou, pou n sove. M te twouve ke li enpòtan, li nesesè pou m ke m te la paske se yon kote edikasyon li ap jèmen, edikasyon l ap boujonnen. Donk mwen te di ke mwen te dwe la nan vant sinyati liv sa yo. Anfèt, non pa m se Yvener Desrosiers, mwen se direktè IFAKAP Tigwav la. Mwen se pwofesè istwa ak jeyografi. M travay nan plizyè lekòl nan vil la. Kounya la ke sa pa fèt ankò pa rapò avèk fonksyon m, ke vrèman pa gen tan pou sa, men m te pwofesè nan lise Faustin Soulouque on sèten tan. Ayibobo pou komisè a. Ayibobo pou Mèt Ricardo ki kenbe flanbo kilti nou byen wo. Ayibobo Mèt Ricardo. Paske vodou se nanm nou, se zantray nou, se mwèl zo nou, se san nou. Se avè l nou te fè 1804 e se avè l tou nou te mete blan yo deyò an 1915. Vodou se zantray nou. San vodou, pa gen Ayiti. San vodou, Ayisyen se tou senpleman yon senp dra. Viv vodou kòm kilti nou, kòm nanm nou, kòm zantray nou. Solanèl sa a pou ke tout vodouyizan ki la pran nòt sa a, e lè sa a nou pral wè pwogrè, nou pral wè pwosperite ke peyi Dayiti va genyen, patikilyèman komin Tigwav. Viv le vodou, ayibobo pou nou tout, ayibobo pou tout vodouyizan, pou tout ougan ki se gwo doktè nan peyi Dayiti. Viv le vodou, 3 fwa 77 fwa. Nou di ayibobo. E m ap mande yon sèvis jodi a, avèk tout gwoup vodou, avèk tout sosyete ki la a, avèk tout oungan, tout manbo, pou nou ede m chante chante sa a, avan menm mwen kòmanse di de mo, paske se sou chante sa a mwen vle di sa m vle di jodi a. Oba, oba, lè m ye. Nèg nago sa nou te pèdi a, se li n ape chèche. Oba, oba, lè m ye. Oba, oba, lè m ye. Nèg nago sa mwen te pèdi a, se li m ape chèche. Oba, oba, lè m ye. N ap chèche dlo. Ye, n ap chèche dlo. Dlo a tonbe, lari a la, sa pa gen fon a, oba, oba. N ap chèche dlo. Ye, n ap chèche dlo la. O sa k ap gade yon fò a. Ayibobo. Ebyen, jodi a nou chante chante sa a, se paske m gade Ayiti kòm yon fò a. Sa nou te pèdi a, se li n ap chache. Dlo a l tonbe, men kannari a, li la. E se sa m vin di nou jodi a nan prezantasyon liv sa a. Paske Ayiti bezwen yon bagay. Ayisyen espere yon chanjman. Ebyen jodi a, fòk nou fè chanjman an. Jodi a fè nou 221 lane kote zansèt nou yo, si m ta site tankou Boukman, Makandal, si m ta site Jan Viksama, Tousen Louvèti, ki te pote ti non Fatak Batoun. Si m ta site Desalin, ke nou konsidere jodi a kòm dye nou, se dye Salin. Si m ta konsidere Kristòf, Anri Kristòf nan Nò, si m ta konsidere Mari Jàn, si m ta konsidere tou Jovenel Moïse, tout moun sa yo ki mennen yon gwo batay pou nou, pou yo ba nou Ayiti nou gen la. E jodi an se tout bon ke m vin di nou peyi a rive nan dènye bout li. Paske nou rive nan yon limit, kote n ap desann nan yon ravin, nou rive dènye kote pou nou rive a. E tout dlo ki te nan kanari a fin tonbe, se sèlman kanari a nou rete. M pa konn si nou wè sa jodi a, men se sèlman kanari a nou rete. Nou pèdi tout sa k te karakterize nou kòm moun. Nou pèdi tout sa k te ka fè nou djanm. Jodi a nou pèdi nanm nou, nou pèdi dinite nou prèske, nou pèdi valè nou, nou pèdi kilti nou, nou pèdi tout sa nou reprezante. Nou pèdi tout sa ki te mare kòd lonbrik nou ak zantray pèp ayisyen an. Nou pa fyè pou n di n se Ayisyen, nou pa fyè de tèt nou. Wi, devan pòt, tounen dèyè kay. Devan pòt, tounen dèyè kay. Moun nou te ye lontan, Ayiti te grann pwisans militè, ki fin goumen, ki bay tèt li endepandans, ki mache goumen, ki libere la Grann Kolonbi, k al goumen tout an Grès, k al goumen tout kote sou latè, jodi a, devan pòt, tounen dèyè kay. Ayiti ki se te yon grann pisans, ki te kont lesklavaj, ki te kont kolonizasyon, ki te kont tout fòm pou te mete n nan lesklavaj, se tout bon jodi a, nou wè dlo a tonbe, se sèlman kannari a nou rete. Sa ki grav jounen jodi a, se lè nou wè pwòp pitit tè a, pwòp Ayisyen Desalin te goumen pou bay peyi a, Desalin te goumen pou yo te ka lib, jodi a se yo k ap trete Desalin fatra. Sa fè m mal anpil, e m ap gade de jèn Ayisyen menm jan avè m, petèt k al lekòl tou, men ki pèdi mantalite yo, ki stereyotipe, ki kolonize mantalman, ki pa gen kouray pou nou venere zansèt nou yo, menm jan blan yo, yo pran zansèt pa yo, fè yo tounen sen nan legliz pou yo venere. Se tout bon, dlo a tonbe, se sèlman kannari a nou rete. Se tout bon, jodi an, nou pran Nana pou Sizàn. Nou pran Nana pou Sizàn, se paske nou pran Jezi ke blan an te mete nou nan lesklavaj la, nan plas Desalin ki te libere nou an. Nou di Jezi se sovè nou, nou di Desalin se dyab. Dlo a tonbe, se sèlman kannari a nou rete. Nou pran Sen Pyè, nou pran Sen Pòl, nou pran Sen Jan nan plas lwa yo, nan plas zansèt nou yo, nou ta dwe nou menm fè tounen egregò pou bay peyi a nanm, pou bay peyi a fòs, pou nou ka vin devni tout sa nou ye tout bon an vre. E se tout bon, jodi an, sa nou te pèdi a, se li n ape chache. Jodi an, mwen menm Mèt Flanbo m vin di nou, liv sa yo nou ekri la, nou pa ekri pou ekri. Nou pa ekri paske nou vle yon senp ekriven. Men nou ekri pou nou enfliyanse sosyete a, pou nou di wi, fòk nou fè yon lòt bagay. Pou m di an kolaborasyon avèk Oungan Manbo yo, nan kolaborasyon avèk KNVA, Zantray Lafrik, tout òganizasyon vodou nan peyi a, pou m di wi, se pou n fè yon lòt bagay. Se pou n sove dinite vodou an, se pou n sove dinite pèp ayisyen an. Se vodou an ki te goumen pou bay Ayiti lendepandans. Se vodou a k konn kòman n te goumen pou n te met peyi sa la jodi a. E se vodou sa tou ki konnen ki chemen nou dwe pase pou n devlope peyi a. Paske se nou k konnen ki premye pyè nou te plante, ki premye wòch nou te poze pou n te bay peyi a lendepandans anba men blan kolon kretyen ki te mete nou nan lesklavaj. Enben jodi a m vin di nou, dlo a tonbe, men kannari a la. Jodi a, aprè 221 lane depi zansèt nou yo te goumen pou te ba nou lendepandans sa a, mwen vin di nou, atravè sa m ekri yo, atravè liv sa yo jodi a m prezante nou la a, mwen vin di nou yon grenn bagay fondamantal, mwen vin di nou, pèp ayisyen, menm jan otè sa a, ki se Léopold Sédar te di l, nous ne sommes pas les rebuts de l'humanité, un peuple sans passé et sans histoire. Se tout bon jodi a nou pèdi memwa nou, nou pèdi istwa nou, men m vin di nou grenn pawòl sa a, nou pa yon pèp ki san pase, san istwa. Nou pa fatra, jan lwa Agawou a di a, nou pa fatra y ap bale jete. Nou se Ayisyen, nou se yon pèp ki fèt ak kò, ki fèt ak nanm, ki fèt ak bon jan lespri. Nou se de konbatan, nou se de gèrye ki pa ta dwe tonbe kote nou tonbe la. E fò n chache konnen ki kondisyon k mete nou kote nou ye la jodi a. Enben, se dlo a k tonbe, se sèlman kannari a nou rete. Mwen vin di nou jodi a, pa gen pèp san istwa. Pa gen pèp san kilti. Istwa yon pèp se memwa l. Kilti yon pèp se nanm li. Yon pèp ki abandone listwa l, se nòmal l ap pèdi memwa l. Yon pèp ki abandone kilti l, se nòmal pou pèp la kanpe kòm yon pèp san nanm. Jodi a nou reve tout bagay. Ayisyen ap pale chak jou, gen moun k ap di se Izrayelit yo ye. Genyen k di yo se Kanadyen, genyen k di yo se Ameriken. Men se pa anpil w ap jwenn k ap kanpe ak fyète k ap di mwen se Ayisyen. Li pa anpil, se paske dlo a tonbe, se paske nou pèdi memwa, se paske nou pèdi kilti nou, nou pèdi sa k te rann nou fyè, sa k te rann kèlkeswa sikonstans lan, Ayisyen an t ap konbat pou l toujou egziste kòm sa l ye a. Yon grenn bagay. Jodi an tout moun ap pale de chanje Ayiti. Gen anpil òganizasyon swa kiltirèl, vodou, swa lòt moun nan sosyete sivil la ou politik lan ki di fòk nou chanje Ayiti. Mwen menm mwen gen yon grenn bagay m vin di nou, si nou vle chanje peyi nou an, se pa pyebwa yo pou n chanje. Se pa bèt yo pou n chanje. Yo pa anyen, se pa yo k pwoblèm nan. Men se nou menm moun ankò k pwoblèm peyi a. Kòman n ka rezoud efè sa a, efè kolonizasyon mantal la, kòman n ka rezoud li? N ap rezoud li, se lè nou chanje moun yo. E pou n chanje moun yo, se panse yo pou n chanje. E pou n chanje panse yo, se sèlman pa mwayen edikasyon. Mwen vin di nou sa kòm pwofesè lekòl, kòm anseyan, setan deksperyans ap ansenye, pwofesè de la philosophie et des sciences sociales. Mwen vin di nou, gon sèl mwayen pou n chanje eskanp figi sosyete a, se nan fòmasyon, se nan edikasyon. E se sa k motive m jodi an ki fè m ekri. E mwen ekri pou m di nou, lè a rive pou nou chache mete zam nan men nou, pou nou chache met konesans nan tèt nou, pou nou kapab goumen kont kolonizasyon ke blan an li enpoze nou la. Jodi an m vin di nou, fò n pa fè menm jan ak kretyen ki di, ret trankil Letènèl ap konbat pou ou. Paske kouzen Zaka di nou, si nou vle rich, pran zouti nou al travay. Ogou di nou si nou bezwen sekirite, si n bezwen libète, pran zam nou, lagoumen bò kote nou. Donk chak lwa yo di nou, men sa pou n fè ap kanpe kote nou. Se pou m di nou jodi an, si nou vle sosyete nou reve a, pa tann sa pral fèt pa mirak. Revolisyon pa fèt on jou. Revolisyon se nan nanm li fèt dabò. Se sa k fè jodi an, mwen menm, Mèt Flanbo, ki di Ricardo Jacques de nom d'esclave, mwen vin prezante nou dokiman sa yo. Dokiman sa yo ki se Gid espirityèl vodou epi Nana pou Sizàn. Gwètò de plenipotansyè Jean Joseph Desgranges deja gen yon pakèt koze sou liv yo ke m pa bezwen repete. Di nou, si nou vle retire sa yo te met nan tèt nou an, chenn ki nan mantal nou an, ki nan panse nou an, ebyen gade nan Nana pou Sizàn, w ap wè si se pa tout bon vre nou pran Nana pou Sizàn. Si nou bezwen gide tèt nou vè la spiritualité nan vodou an, enben fè yon kout je gade gid espirityèl vodou an, li menm k ap mennen nou nan la spiritualité. Jodi an, mwen vin di nou, Ayiti kapab chanje. Vodou an kapab chanje. Vodou an kapab chanje, men se lè nou gen ògèy. E m vin di nou sa pou m konkli. Mwen menm Mèt Flanbo, m pa vin prezante liv yo paske m vle fè wè bèl liv. Mwen vin prezante nou liv sa yo jodi an, se paske m gen ògèy. E m gen ògèy la a chak fwa m wè Ayisyen ki pa fyè de tèt li. Mwen gen ògèy la menm jan avèk Christophe. Henri Christophe te fè yon deklarasyon avèk yon amiral anglè ki te vizite l nan Nò. Lè amiral la t ap prale, l te di amiral, ou vin la w prale, m p ap gen anyen pou m ba ou. Nou pa gen anyen tou pou n montre w paske nou pa gen bèl kay, nou pa gen bèl chato. Nou konnen, pa lefètke nou pa gen anyen, ou p ap respekte nou. Men l di lè w tounen, w ap jwenn. E l di m ap tèlman travay, amiral, m pral fòse pèp mwen an, m pral fè yo travay di e lè w tounen w ap jwenn. E kareman, lè blan an tounen yo te jwenn. Paske Kristòf te konstwi Nò a, li pa t fè Nò a menm jan nèg t ap fè avèk Sid, avèk Lwès. Se pou m di nou jodi an, mwen gen ògèy atravè travay sa m fè a. Ògèy lan, se pou m wè nan 5 an, nan 10 an, nou gon lòt vodou. Nan 5 an, nan 10 an, nou gon lòt kalite Ayisyen. Nan 5 an, nan 10 an, pou m frape lestomak mwen, pou m di wi, grenn plant sa a ke m te plante a, li pouse. Men ògèy la p ap sifi si se mwen sèl ki genyen l. Paske pafwa nou viktim nan sosyete yo lè nou wè rezon avan tout moun. Sokrat mouri paske l te wè rezon avan lòt moun ki te nan sosyete yo. Anpil lòt mouri menm jan. Galile mouri paske l wè rezon avan tout moun ki te nan sosyete yo. Enben, se sa k fè m rele nou tout la jodi an, mwen di, annou gade rezon an ansanm avèk mwen. Annou li liv yo, annou konprann yo, annou kesyone yo, annou mennen peyi a vè yon revolisyon tout bon. Dlo a tonbe, kannari a la. Si kannari a la, nou gon sèl bagay pou nou fè. Nou pral chache dlo, n ap replen kannari a pou nou retounen gen Ayiti nou te reve genyen tout bon. Ayibobo tout moun! Paj siyati la. Mwen te fè m le devwa pou m te vini avèk li, pou m vin akonpanye li, pou m vin ankouraje li. Ebyen, gwo potorik gason sa a ki mete 2 liv sa yo e an vant jodi a, mwen si ke gen anpil verite ki degaje nan yo. Mwen envite ke tout moun ki la a, menm si li pa achte liv la jodi a, men pou l mete sa nan tèt li ke liv sa yo, li ta sipoze achte yo, non sèlman pou konesans pèsonèl li, pou kapab eklere li, e answit pou kapab pèmèt ke mesaj ke Ricardo veyikile nan liv la, li kab ale e pli lwen posib. De ce fait ke mwen te vle pèsonèlman e felisite li, ankouraje li, e nou tout ki la a, m mande nou tout bay misye yon gwo, gwo, gwo aplodisman pou mwen e bravo e m ba w akolad. Mèt Flanbo voye yon seri klè bay seri de moun ki te konn di e ougan yo, manbo yo, se de moun ki saj. Ok, mèsi, nou di w bon travay, mèt. Bon travay. Mèsi, mèsi. Mèsi.